Bondye beni nou chak frè, sè m k ap gade nou. Se Evanjelis Nestor Jacques Eddy, m kontan sa. E m di Bondye mèsi jounen jodi a dèske m tounen pou m vin fè yon frè ki poze m yon kesyon, ki fè yon kòmantè. Misye di konsa, li pap, li t ap pale m de, m t ap pale de latrinite. M te di l latrinite se yon gwoup lèzenbesil ki met tèt yo ansanm, k ap blasfème non Jezi Kris. Li te reponn mwen, li te di nan Jenèz, li di m konsa nan Jenèz, e Bondye te di nou kreye, yo kreye lòm, yo kreye lòm. Avèk kiyès Dye t ap pale? Men m salye chak moun ki renmen travay sa, yon sèl fason nou kapab sipòte travay la se lè nou banm yon like, nou abòne avèk chanèl la, nap gade nan ti kwen an konsa, nan ti kwen nap wè yon ti ekriti wouj ki di subscribe, ki di abòne ou peze ti bouton krenk, ou konprann lè peze ti bouton wap moute sou ti klòch la li ap krenk, api lè sa, api lè sa ou abòne avèk chanèl la, chak videyo m lage nou va wè yo pou la glwa de Dye, ke gras Bondye kouvri nou. E se Evanjelis Nestor Jacques Eddy. Men kisa m kapab di nou, Matye 28 vèsè 19, Kris di, ale di toupatou sou latè anonse bòn nouvèl la bay tout moun. Sa ki kwè, batize yo nan non Papa a, Pitit la, ak Sentespri a. Men li pa di fè batèm nan nan lè non, li di fè l nan non Papa a, Pitit la, ak Sentespri a. Nan Lik. Nan Lik 24 vèsè 45, w ap wè se la Jezi Kris li menm, li ouvri je mesye yo pou mesye yo te kapab konprann sa li t ap di a. Alright? E sa l t ap di a. Poukisa w ap wè li di mesye yo rete lavil Jerizalèm pou yo ka pou yo kapab tann sa Papa m te pwomèt la pa pouvwa pa pouvwa non mwen. Ki non mwen sa? Ki se non Senyè Jezi Kris. E ke, pou nou kapab konprann sa, e Jezi Kris gen ministè l. Lè Jezi Kris te la sou latè, tout jan nou wè l ap di, Papa, Papa. Se pou nou ke, nou vle, m vle pou nou kapab vin ak limyè sa. Toutan Jezi Kris te la, fò l te kapab di Papa. Paske kò a. Kò a, kò a gen papa. Kiyès ki papa kò a? Se Sentespri de Dye. Kò sa fèt pa Sentespri. Se non Jezi Kris. Non Bondye se Jewova, se Sentespri. Jewova nan Ansyen Testaman, Nouvo Testaman, Jezi Kris. E poutèt sa w ap gade nan Ebre 9, nan Ebre 9, vèsè 16 a kèlkepa. W ap wè lè gen yon testaman, pou testaman an vo yon bagay se lè moun nan ki fè testaman li mouri byen mouri. Men toutan l pa mouri fò fò testaman sa pa vo anyen. Kisa m vle di nou la? Lè gen yon testaman, ki lè testaman sa Jezi Kris te di yo vin vin ba li? Se lè ke Jezi Kris vin mouri. Ebre 9, vèsè 16 a kontinye. E poutèt sa, premye testaman an se Jewova, dezyèm alyans se Jezi Kris, Ebre 9, vèsè 16. Ok, pou nou avanse, nan Lik 24, vèsè 45 lan, li te di, pou nou kapab, pou nou te kapab, pou nou kapab plis avanse, nan Lik 45 lan, nan Lik 24, eskize, Lik 24, vèsè 45 a kèlkepa, li di, Li louvri je mesye yo la a, kontinye ap li pi ba, li ouvri je mesye yo nan Lik. Lè l fin ouvri je yo, api l esplike yo pou yo rete lavil Jerizalèm. Ak 2! Wè li, sa l te pwomèt nèg yo, li vini kounye a. Kisa l te pwomèt nèg yo ki se Sentespri de Dye? Lè sa Sentespri vin vini. Lè Sentespri vini kounye a, kisa nou vin wè? Lè Sentespri vini, si gen Sentespri ki vini, kounye a la fò travay la kòmanse paske mesye yo te di, fò, Jezi Kris te di mesye yo fò yo fè batèm nan avèk pouvwa a non mwen. Amen. E yo sipoze fè batèm nan ak Sentespri a. Kounye a, si ak Sentespri a, Sentespri a vini, batèm nan sipoze kòmanse. Nan menm Ak 2 a, nan Ak 2, vèsè 37 a kontinye, premye batèm nan fèt nan non Senyè Jezi Kris. A kontinye. Apòt Pyè di, Tounen vin jwenn Bondye, epi youn apre lòt vin resevwa batèm nan non Senyè Jezi Kris, pou Bondye kapab padone peche nou. Li di, Pwomès la fèt pou nou, pou pitit nou yo, e li fèt pou nou menm ki byen lwen. Kiyès ki byen lwen? Se mwen menm, ou menm, lènasyon. Alright? Se nou menm, nou menm lènasyon. E yon sèl fason pou nou kapab e pa Papouch kameramann nou e nou salye Papouch kameramann nou, nou salye Pastè Philo anbyans espirityèl e nan non Senyè Jezi Kris ki gen tout pouvwa a E nou salye chak grenn manm k ap gade nou anba Syèl Espirityèl. Nou salye Santona ak David di kote Gonayiv k ap gade nou. E nou salye chak moun depatman Latibonit. E nou salye chak grenn Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, k ap sipòte travay sa yon fason espesyal. Ke gras Bondye kouvri yo. Latibonit an aksyon, e se moun Latibonit nou ye. Ke gras Bondye kouvri chak moun espesyalman avèk moun Gran Dedin, moun Ti Dedin, e moun Ti Rivyè Latibonit, moun Machan Desalin, moun Lakwa. Nou salye tout nan non Senyè Jezi Kris. E nou salye tout pou nou kapab pote limyè sou anbyans espirityèl Repiblik Dominikèn. Se evanjelis nasyon an k ap pote tout revelasyon pou nou nan non Senyè Jezi Kris. E n ap aprann tout bagay, tout limyè. Ok. Kisa l di? Jezi Kris di nou gen twa temwen sou latè. Twa gran temwen, mezanmi. Jezi Kris di nou sipoze kòmanse preche Jerizalèm. La, mesye, pa gen diskisyon. Pa gen wout pa bwa, mesye. Verite a rive nan zòrèy ou, se resevwa l. Pa gen wout pa bwa la, mesye. La, pa gen okenn wout pa bwa. Pa gen wout pa bwa. Jezi Kris di konsa, Kòmanse Jerizalèm, Jide, Samari. Twa levanjil sa yo, si w gade ou wè levanjil Pòl la li menm li pa ou konsilte levanjil Jerizalèm, Jide, Samari a, pa menm jan avèk levanjil Pòl la, levanjil ki te preche legliz primitiv la. Frè e sè, w pa bezwen ap tiye kò w. Menm si ke ou anndan legliz ou a li plen moun, menm si w ap fè mirak, menm si w ap pale tout lang, w ap pale tout lang, ou pa bezwen vin bat kò w anyen. Konprann? Alright? Ou pa bezwen bat kò w pou anyen, ou pa bezwen ap kraze kò w, sote ponp ou mèt ap kwape movèzespri. Bay ti movèzespri, gwo movèzespri, kon chase ti movèzespri, gwo dyab kouri dèyè ti dyab, gwo baka kouri dèyè ti baka. Ou kapab yon pastè epi se ou gen yon ti baka, yon gwo baka ou kouri dèyè tout ti baka. Ou kapab yon pastè selon denmon k sou ou a, Astawòt, ki se yon lespri relijye. Lè w wè l fè, lè li tabli non pastè, li fè gwo mirak, li fè gwo mèvèy. Espri sa rele Astawòt. Lespri sa se yon lespri anlè li ye, yon espri selès li ye. Èske w konprann? Enben kisa? Lespri sa lè w ap gade nan Matye, nan Apokalips 13, Apokalips 13, vèsè, vèsè 16, Apokalips 16, vèsè 13, w ap gade la, w ap gade, w ap wè moun ki bay, w ap wè gen twa movèzespri. Yonn soti nan bouch fo pwofèt la, nan yonn soti nan bouch dragon an, yonn nan bouch bèt la. Se twa movèzespri, yo fè mirak. Yo fè mirak, yo pale lang, yo fè sinyal tou. Mirak yo fè a, yo batize moun, yo fè anpil bagay. Kisa? M ap kouri avèk nou pou nou kapab konprann bagay sa yo. Konprann? E moun ki vle pou nou konprann plis, na ekri pou nou kite kòmantè yo, epi m a reponn nou nan lòt videyo. Enben, moun sa yo menm, nou wè tout moun ki batize o non di Pè e di Fis e di Sentespri. M pa ta renmen pou nou gen konfizyon avèk antre Sentespri de Dye avèk, gen de espri. La marque de la bête, Saint-Esprit de Dieu. La marque de la bête, Saint-Esprit de Dieu. Saint-Esprit de Dieu, baptême au nom du Seigneur Jésus-Christ. La marque de la bête, baptême au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Ok? So, Saint-Esprit de Dieu, so, Jésus-Christ, baptême au nom du Seigneur Jésus-Christ. Baptême au nom du Seigneur Jésus-Christ. La marque de la bête, baptême au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Matye 28, vèsè 19, se twa manifestasyon. Twa manifestasyon. Premye manifestasyon an, lè Dye te sou fòm Jewova, sou tan Moyiz. Dezyèm manifestasyon, lè Dye fè chè, li pase nan vant Mari, li vin pran, Efezyen, Efesyen 2, vèsè 6, li vin pran fòm yon domestik, li vin rabese tèt li tankou yon domestik, yon fis. Ezayi, Ezayi 9, vèsè 6. Li di gen yon ti pitit ki pral fèt se bon konsèy la ki se Dye menm ki pral fèt kisa ti pitit sa ki fè e Jezi Kris sa li menm kisa ou vin wè la kisa ou vin wè yon moun ki batize o non di pè di fis e di sentespri sa lap fè a li pa konnen l ou rele 3 dyab astawòk sa yo 3 gwo demon sa yo ap viv kisa. Yon pastè kap baw bèl istwa, bèl tewoloji, bèl diskou, e pa sa k enpòtan, e baw sa k ekri nan labib la. San bib la nou pa gen lavi, san bib nou pa pral oken kote, se baw ekriti. Poukisa? Danyèl, Danyèl 12 vèsè 4, Dye di Danyèl, dènye tan pral rive tout bagay pral devwale, tout moun pral bat kawo pou yo kapab konprann. Sa k pral pase? Abe kisa k genyen? Labib devwale, mesye. Labib devwale. Si Labib devwale jounen jodi a, pèp la sipoze tande mesay ki bon pou li a. Ou pral nan syèl, wi, ou pral nan syèl. Jezi ap vini, wi, Jezi ap vini. Men Jezi ap vini, kòman l ap vini? Kòman pou m prepare? Wi, èske, ok, m pa vòlè, m pa fè adiltè, m pa gen de fanm, m pa manyen sa k pa pou mwen. E konsa, e pa vre? Pa bwè kleren. Fò gen lanmou pou frè w. Men kòman, kòman ankò, sa sifi pou antre nan wayòm nan? Non, sa pa sifi. Fò konnen kòman wayòm, fò konnen lòd ki nan wayòm nan, lòd k ap etabli yo. De pla fò konn lòd yo. Lè sa fò konn ki lè li ye nan Jezi Kris, a ki lè legliz la prale, a ki lè legliz la pral anve. Lapè Bondye avèk nou wi. E sa pou nou konprann. Matye 28 vèsè 10 la se 3 manifestasyon. Premye manifestasyon an li fèt sou tan Moyiz, lè Dye te sou fòm Jewova. Dezyèm manifestasyon lè Jezi Kris antre nan vant Mari. Twazyèm manifestasyon le jou Lapannkot nan Ak 2. Kounye a n ap viv sou twazyèm manifestasyon an, men se pa paske si yo gen yon Dye an 3 pèsòn. Latrinite vini an 325 sou Konstanten Legran. An 325 sou Konstanten Legran. Latrinite, mesye Latrinite se yon gwoup lèzenbesil ki met tèt yo ansanm k ap blasfeme non Jezi Kris, men yo pa gen okenn revelasyon nan Jezi Kris. Pa gen okenn nonm ki batize o non di Pè, di Fis e di Sentespri. Y ap li Labib, men yo pa gen okenn revelasyon yo kapab di nan Labib. Labib pa entèprete, Labib se revele. Waw! Labib se revele, Labib pa entèprete. Se pa li Labib w al entèprete sa k vin nan lespri w, men Labib se yon bagay ki revele li ye. Se yon mistè. Labib pa istwa Dayiti. Labib pa jewografi. Labib pa syans esperimantal. Labib pa syans veridik. Labib se lavi, Labib se Sentespri, Labib se Jezi Kris. Si w pa resevwa so Jezi Kris, ou pa kapab konprann Labib. Fò w resevwa Sentespri. Gen, gen vwè se, gen vwè Sentespri de, gen vwè Sentespri. Gen menm 10 milyon movèzespri k fo, ki pa bon, ki pale lang, gen lang, gen fo lang, Satan Ledyab gen fo espri tou. Gen fo relijyon tou. E sa m vle pou nou konprann. E verite sa e mistè sa yo m vle pou nou kapab konprann jounen jodi a. E nenpòt moun ki batize o non di Pè e di Fis e di Sentespri, e pa san toumante, paske mistè a li menm, li la, li devwale kounye a, se sèl bagay Bondye mete m la pou m kapab fè nou wè limyè a pou laglwa de Dye. Pa bliye, Papouch, kameramann nou, gras Bondye kouvriw, Bondye beniw. Yon sèl fason w kapab sipòte travay sa, se lè w bay yon like, ou abòne, ou kòmante anba videyo a, ap ou pataje l nan gwoup WhatsApp yo, ou pataje l nan gwoup Facebook yo, ou pataje l pou nou, se sèl fason sa w kapab ede Evanjelis Nestor. Ke gras Bondye kouvri nou, se Evanjelis Nestor an Repiblik Dominikèn k ap fè travay sa, ke gras Bondye kouvri nou, ke Bondye beni nou. M kontan pou m toujou pataje avè nou. Ke gras Bondye avè nou.